Hey guys, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa m se Wilden Chouchou. Al abòne m sou channel mwen. Se Wilden Chouchou. E al remoute moral nou, wè sa m di w. Al remoute moral nou pase nou bezwen sa, nou bezwen sa. Nou bezwen remoute moral nou pase vi a mande sa. E m vin pale avè nou de sou baz peyi an. E men kisa peyi an manke. E sou baz peyi an. Men kisa peyi an manke, men kisa peyi an manke. Pa bliye, lè w fin pase gade anba live lan, like, e pataje sou channel la. Pou n ka jwenn plis bagay. E pou mwen menm, sa e refleksyon m fè. E pou mwen menm, sa peyi an manke, se pwoblèm, so se pwoblèm moun k ap dirije l yo, ou wè sa m di w, pwoblèm senatè, depite, majistra, azèk, kazèk, tout nèg sa yo epi yo vin piye peyi an, wè sa m di w, yo vin piye peyi an. E nou jis ap mande nèg sa yo yon chans pou yo kite peyi an mache. Pase 2021 oubyen 2020 m kwè, pa gon lòt eleksyon. Nou jis ap mande nèg sa yo kite peyi an mache pou nou, kite peyi an mache pase nou boule twòp kòb peyi an. Ekonomi peyi an ta, pou peyi an ta fè ekonomi, e bak l ap fè. Akoz de nou menm, wè sa m di w, nou gen sekirite chimè nou dèyè nou, n ap bay 1 milyon, 10 milyon, wè sa m di w, pou y al tiye nèg pou nou. Men bay peyi an yon chans. E m vin frape dyaspora yo tou. Dyaspora yo. E se nou k poto mitan peyi an. Atis yo, dyaspora yo. E nou k poto mitan peyi an, wè sa m di w. E revòlte men, revòlte, m bezwen revòlte nan men nou. Wè sa m di w, revòlte paske e nou k poto mitan peyi an, e nou k ka revòlte. E pèp yo pa ka revòlte jan pou yo revòlte, paske e nou k poto mitan peyi an. E nenpòt sa nou di, nenpòt challenge nou fè sou rezo sosyo, l ap toujou mache paske nou k poto mitan peyi an. Wè sa m di w. Se pa sèl wè vin fè 10 milyon, 1 milyon dola nan peyi an epi al mete l sou kanè bank nou lòt bò a. Wè sa m di w, fè 1 milyon dola nan mouda malerèz yo epi just retounen bak al mete l. E m t ap gade, m t ap gade sa k plis fè m mal la, sa k fè m fè live lan. E m t ap gade sou yon, sou YouTube. E m pa konnen ki asosyasyon li ye bagay sa yo. E m tande l di, m tande l di prezidan ba l 15 machin, bagay sa yo pou l fè mwayen de transpò. Sa pa bon men, sa pa bon. Nan tout peyi m pase, nan, m gade m wè, m pase, m pase Sendomeng, mwayen de transpò yo e leta k jere yo. Wè sa m di w, mwayen de transpò yo e leta k jere yo. Si peyi a vin gon ti kriz avèk mwayen de transpò sa yo, wè sa m di w, nou ka jere kriz, ti kriz yo tou piti. Wè sa m di w, si gen ti pwoblèm gaz, wè sa m di w, lè pèp la ap vini pou l al revòlte avèk mwayen de transpò sa yo, ti kòb nou te konn ap fè nan machin, e kòm pa gen tren, se sèl machin nan nou gen Pou m di nou, nou pa just gen avyon, e se sèl machin nan. Bagay sa yo nou pou jere yo, tankou m pase Ajantin, Chili. Bagay sa yo, e leta k jere yo, men. Leta k jere yo, m pase Ajantin, mwayen de transpò yo, leta k jere yo, m pase Brezil, mwayen de transpò yo, leta k jere yo. Wè sa m di w? E, mezanmi, m ap di nou, sispann vann pwojè peyi an. Wè sa m di w, sispann vann pwojè peyi an avèk gran nèg, apre sa pou n pa plenyen, pou n pa di dis, pou n pa di dat. Wè sa m di w, sispann vann pwojè peyi an avèk gran nèg. Apre lè n pa ka fè yon bagay pou peyi an, pou n ap di, e tèl moun, wè sa m di w, ki jere tèl bagay, ki fè sesi, ki fè sela, ki pa bay lese pase, ki pa bay lese pase. Men, oparavan, fò n konnen nou k te vann yo, e nou k te vann yo pou peyi an pa t mache. Men ke se vre, n ap fin fè 5 an nou an, nou prale, nou p ap konn doulè peyi an, se vre, men nou ap kite malerèz yo nan menm tenten an. Mezanmi, nou vwayaje, an majistra, an depite, azèk, kòm azèk yo pa tèlman vwayaje bagay sa yo, majistra, depite, senatè, nou vwayaje, nou wè peyi mezanmi, nou wè peyi, se pa sèl pran mete nan pòch nou. Wè sa m di w? M pap di boujwa yo kraze peyi an, senpleman. Men boujwa yo jere pati pa yo. Men si te gon poto mitan, wè sa m di w, si te gon poto mitan, yon prezidan ki t ap panse pou nou, yon majistra, yon senatè ki t ap panse pou peyi an, m kwè boujwa yo t ap nan kan pa yo, epi nou t ap nan kan pa nou, nou t ap di, nou nan wout pou n fè peyi an, pou n fè peyi an fon ti devlope tout piti. Mezanmi, pou menm kòb sa n ap goumen an, m potko fè challenge pa m, pou menm kòb sa n ap goumen an, kòb Petro Caribe, isi an Brezil tou, li gon kòb Petro Bras, wè sa m di w, e prezidan pran 3 manda, 3 manda, e li k evolye, pou m di w mwen, e li k evolye Brezil. Jan li a la. Wè sa m di w? 3 manda wi. Yon nèg pran 3 manda. Yo. Lè l soti sou pouvwa, paske l gen kontwòl pou l al fè, wè sa m di w, li gen kontwòl pou l al fè, pou l bay kontarann kijan kòb ki te nan men l yo, wè sa m di w, kijan kòb ki te nan men l yo pase, ki aktivite l te fè avè yo. E, pou m di w misye ka fè yon ti fwod tou piti, yo, misye gen plis ke 10 an prizon, l ap boule la menn. Wè sa m di w? Pa gen jij de pè nan peyi an. Wè sa m di w? Tout jij de pè yo, y ap touche lajan yo, yo mete yon kòl nan je yo pou yo pa wè anyen. Sèl lè yo pral touche lajan yo, yo wè pou yo pran kòb. Men se si te gen yon jij de pè nan peyi an, nou pa kwè nou t ap jwenn kòb Petro Caribe a, nou pa kwè nou t ap jwenn kote kòb Petro Caribe a kache? Pa genyen. Tout leta sou vòlè. Afè malerèz yo pa ka sot deyò, tande pwoblèm, pwoblèm chimè, pwoblèm sesi, pwoblèm sela. Menm yo menm k ap fè l. Ou pa wè Site Solèy menm ke Site Solèy toujou gen chimè, menm ke Site Solèy toujou gen chimè, yo pa deside mete lapè nan Site Solèy, yo pa mete lapè. Kounye a, tout nèg ap jere bagay pa yo, tout nèg ap jere bagay pa yo, tout nèg ap jere bras pa yo. Anben, prezidan, majistra, depite, senatè, azèk, kazèk, jij, jwèt pou ou. Malerèz yo chita de men ouvè y ap tann ou. Y ap tann nou sa n ap fè. Yo, m gen, yo, m son jèn gason, e, aktyèlman la m gen 20 an. E, M sot di w m pase Brezil, m pase Sendomeng, m pase Chili, m pase Ajantin, m pase Brezil, epi aktyèlman la m rete. M fè wout sa yo a 19 an. Ok? M fè wout sa yo a 19 an. Si m te jwenn ankadreman nan peyi m nan, ou kwè m pa t ap rete pou m travay pou peyi m? Eseye ankadre jèn yo non mezanmi. Nou vwayaje, nou wè jan, nou wè jan peyi ap ankadre jèn. Eseye ankadre jèn yo non. Lè nèg a, lè nèg a, lè m ap gade sou, lè m ap gade sou YouTube, m ap wè nèg ap fè kamyon, l ap fè an, ki jan yo rele sa, traktè, wè sa m di w, traktè ap ranmase, epi l ap vide nan kamyon. Ki peyi, ki Brezil, ki Ajantin, ki Chili, ki Sendomeng, ki Ozetazini, ki an Swis, ki lòt peyi ki t ap kite jèn sa gaspiye? Voye l al, voye l al fè etid li nan yon bon peyi. Apre sa, lè l fin fè etid li, pa kite, pa kite, pa kite, pa kite, pa kite yo gentan mete men sou li, gentan mete men sou li pou di sa, mete men sou li pou l ka ede peyi an, m fèmen l yon kote. Epi m ap ranmase ti jèn, epi li menm, epi li menm l ap bay sa k te nan tèt li an, l ap bay sa k te nan tèt li an, sa l t al chache a, e sa l te genyen an, avèk lòt jèn yo. Menm jan n ap mande pou nan lòt peyi pou n met kòb nan pòch nou an. Pou n di m pou n di m pral nan tèl peyi, m pral nan tèl peyi, m pral debloke tèl kòb, m pral debloke tèl kòb, m pral debloke tèl kòb, pou tèl bidjè mache nan peyi m nan. Nèg k ap fè avyon. Nèg k ap fè zam. Kot ankadreman yo mezanmi? Men poukisa nou kite sèl ameriken kap pran yo? Nou ka mete yo tou, nou ka mete yo, nou ka mete ankadreman sou yo. Lap bon pou peyi an. Lè yo, lè yo fè, lè yo fè avyon an, se pou nou lap bon. Lè sa, lè sa Trump pap di, Trump pap oze pou l ouvè dan, dan l, dan l pou l di yon peyi de merde. Wè sa m di w? Prezidan majistra nou, nou kite e sèl ameriken kap dirije pèp la. Apre sa pou nap pou pral di, pou nap pale sou lèzond, pou nap di, m renmen ti box mwen, enhen, lè m al gade ti box mwen, m renmen ti box mwen, lè n fin mete lajan nan pòch nou epi nap di m renmen ti box mwen, m renmen gade ti box mwen, lè n fin pase, lè n fin pase prezidan. Epi malerèz yo, malerèz yo men, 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 menm yon ti sourit yo pa ka al gade. C'est loco rapaz. M konnen, m konnen tou, m konnen tou nou gon, nou gon, nou gon, nou gon bann pèp. Nou gon, nou gon bann pèp ki egare. Men, e nou k vin fè yo egare. Paske, gen, gen, m konnen gen, gen nèg ki vle mache sou bon wout la wi. Men nèg ki pa vle mache sou bon wout la, l al pran, l al pran tèt pèp lan, l al bay 1000 goud, l al bay 400 dola, bagay sa yo, epi pou fè manifestasyon pou kraze peyi an, epi nèg la di a, m te sou bon wout la, e sa y ap fè m ap kòb sa nan men m nan. La, li pral nan pòch mwen. Men non men! Se ou k pou kòmanse fè. Se ou, se nou k pou chanje, se nou k pou chanje panse. Nèg la pran pòz, nèg la pran pòz opozisyon, l ap plede pou pèp, l ap sesi, l ap sela, l ap se lòt bò. Krèk ti bèt. Opozisyon e kòb li l pral fè pa anba wi. Al pran, al, al met konfyans ou sou, sou opozisyon non. Mezanmi dyaspora m yo, atis mwen yo, leve kanpe, vin fè nan peyi nou. Vin envesti nan peyi nou. Peyi nou se pa nou. Lè gon bagay ki pa bon, atis, se vwa nou ki, se vwa nou ki pi wo. Dyaspora m yo, se vwa nou ki pi wo. Revòlte! Ede pèp la revòlte! Paske san nou menm pèp la pa ka revòlte. Paske nou tèt peyi an. Atis yo, dyaspora yo. Pa rete bra kwaze. Vin ede pèp la revòlte. Se ti mesaj sa m te pote ba nou. Pa bliye abòne, pa bliye al subscribe, pa bliye al like mwen. N ap jwenn pi bèl mesaj. Ok, rès la dèyè. Mesye m yo, al abòne pou frè nou, zanmi nou.